Gen yon sèl choz nan sosyete a ki ka fè de ou yon gran òm oubyen yon gran fanm ki ka fè tout sosyete a ba w valè yo dwe ba ou a. Èske w konnen? Si w pa konnen l, rete la m pral di w li kounya la. Men avan menm ke mwen di w li, rezon k fè m vin pataje sa ansanm avè w paske jounen jodi an se anivèsè. Se yon jou ki espesyal pou mwen, ebyen m pote choz ki espesyal pou ou menm tou. Sa l ye zanmi m? Sa ke m ap di w la kenbe l, paske l fondamantal. E si ou pa t yon gran òm oubyen ou pa t yon gran fanm, moman an se kounya l ye. Ok. Nou jwenn li nan 1 Jan 4 vèsè 20, kote Bondye di, Si ou di ou renmen m epi ou pa renmen pwochen w, ou se yon mantè, paske ou pa janm wè m fizikman, se pwochen w ki bò kote w ye w toujou wè. Finalman, renmen pwochen w avan menm ou di ke w renmen m. Zanmi m, dans la réalité, si ou vle yon gran òm, ou vle sosyete a ba w respè w, ou sipoze renmen, renmen fondamantal. Ou te gen dwa met nan tèt ou se gen lajan, gen anpil konesans, non, sa yo ka kontribye tou. Men sa ki fondamantal nan lanmou se etik, ok, epi senpatik. Ou sipoze renmen moun, mete w nan pozisyon moun, prè pou w kontribye ansanm ak moun, rele ak moun ki ap rele, rejwi ak moun ki ap rejwi, epi pratike sa ki bon nan sosyete a. M kwè ke si w gen jan de atitid sa yo, li ap fè moun ki nan anviwònman w byen e l ap fè Bondye plezi tou. Pa bliye nou se èt imen, nou kondane pou n viv ansanm. E pi gwo pwoblèm mond lan genyen se pwoblèm de lanmou. Gen anpil legliz se sèten. Men nou gen pàn lanmou. Ebyen m vin di w, an nou aprann renmen yonn lòt paske nou kondane pou n viv ansanm. Bondye renmen w, se te yon gran plèzi pou m pote mesaj de chanjman sa pou lavi w. Pataje sa w genyen avèk lòt moun, manje, konesans, lajan tout, e konsa nou va yon sosyete solidè e ki gen lanmou yonn pou lòt.